E bonjou, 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 bonjou tout fanatik Wa Loto yo, mezanmi kòman nou ye? E alò mwen espere ke nou anfòm. Ebyen mezanmi jan m te di li a la, e yè apremidi m te di nou sa, e se pataje videyo a bay zanmi nou. Ebyen yè swa la nou kraze yo nan 2 lo dirèk, e jan n bay yo a konsa yo frape, yo sòti. Ebyen m te di nou sa la mezanmi, ebyen e m te di nou sa wi, yè apremidi m di nou di fanmi nou, zanmi nou, nenpòt kote ke yo ye a depi yo gen aksè pou yo jwe, ebyen se pou yo vin jwe avèk Wa Loto, ebyen pou fè kòb yo a. Ebyen vwala, ebyen e nou kraze yo la yè swa, e nan 91 dirèk premye lo zanmi m nan Florida, e answit 22 dezyèm lo nan Florida zanmi m, nou sasinen nèg yo la trè klè. Ebyen, jodi a la ki se madi, madi e 8, wi, jodi a la nou 8, nou 8 avril 2025, ebyen e nou pote e konbinezon boul cho pou ou pou maten an la zanmi m, pou n al fè koze pi rèd. Ok! E ann kontinye fè koze, ann kontinye fè lòt bagay. Mezanmi, fòk mwen di nou sa tou. Fò nou mete like nan videyo a zanmi m. Se sa k pou ankouraje m. Like la li trè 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 enpòtan. Ann mete like nan videyo a zanmi m. Trè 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 enpòtan. Ok. Se sa k pou ankouraje m. Like la nan videyo a zanmi m. Ok. Donk m panse ke nou tande, n ap ede m jere sa. Ok. Ann mete like nan videyo zanmi m. Ebyen ann demare. N ap wè yè swa nan Florida nèg yo bay 4 91 22 epi 52. Epi nan New York, nèg yo bay 155, 35 epi 90. Ebyen, e nou pral pase la rapid rapid ansanm avèk dokiman. Zanmi m, avan ke m pase nan dokiman an, voye zo anba videyo a la, la fanmi. Ok, voye zo anba videyo a la. Ok, voye zo anba videyo a, w ap wè ti logo a ki tou de won, ti logo a fèt zanmi m. Tou won, li gen koulè wouj, jòn epi vè ladan l. Ann gade anba ti logo sa egzakteman, w ap wè ti pous la. Peze dwèt ou sou li pou mete like nan videyo a zanmi m. Epi talè konsa m pral montre nou, si gen nan nou ki pa konn kòman pou nou mete like la zanmi m, talè konsa m pral montre nou kòman pou nou mete like nan videyo a ki trè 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 enpòtan zanmi m. Ebyen e like la zanmi m se sa k pou kenbe m mèt frè m ansanm avè nou. Ebyen ann demare non. E n ap pati wi la, nou pati wi la. N ap pase nan dokiman zanmi m. Ok, men 91 zanmi m. 91 19 se ti lekòl nan zòn sa la, de 91, nou genyen 65, nou genyen 39, e answit nou genyen 77 kòm boul pèl li kite. Ebyen 22 la zanmi m ki fè koze, men 22 ki fè dezyèm lo, de 22 nou genyen 18, e, bon, paske yè 84 te bay, m pa konnen èske nou ka tounen ansanm avèk 87 78 ankò, olye nèg yo ban nou 18 81, nou pa konnen. N ap ret tann. Genyen 25 52 tou. Vwala men 25 52 la. E ki kite 86, li kite 24, e answit li kite 38 zanmi m. Ok. E n ap pati de 55. Vwala men 55. Ok. 55 sitiye kò l nan zòn sa la. Ok. De 55 ki fè premye lo a la zanmi m. Genyen 05, genyen 70, e answit genyen 10 li kite. Ok. E 35 53 ki fè e dezyèm lo la. 35 53, zanmi m. 35 53, yè maten nèg yo bay 80 08, ki te soti avèk tout 35 la. Nèg yo retounen bay 35 ankò. Mesye o, antouka, tèt chaje. Se bon konpreyansyon nou, wi, ki pou fè nou fè yon bon bagay. Ok, genyen 59, e li kite, e answit li kite 45, zanmi m. Ok, n ap tann. E 90 09 fè twazyèm lo. Dokiman an ki pa genyen, e 90 09, li pa genyen l, ebyen, e, li pa bezwen enkyete w, ebyen, n ap jere sa, e nou gen ponyèt pou sa, nou gen ponyèt pou sa, ann ale. E, pa bliye, yè apremidi m te di nou sa, wi. Yè apremidi m te di nou sa, m pa jwe avèk dokiman non. Yè apremidi mwen di nou konsa, se ponyèt mwen k ap frape. Ebyen, lè m frape avèk ponyèt mwen, èske nou wè sa k fèt la? Èske nou wè sa k fèt yèswa la? De lo, nou kraze yo la zanmi m. 91 dirèk, jan nou bay li a konsa l frape. Premye lo zanmi m. Ok, 91 dirèk, premye lo, nou frape yo la. E jan nou bay li a, m te di nou sa, m te di ponyèt k ap frape. Ok, e answit, nou frape yo nan 22 ankò, e kòm boul pè, ebyen ki fè dezyèm lo ankò zanmi m nan Florida. Ok, e nou kraze yo plat nan de lo nan sèl tiraj, nou manyen manm yo la. Ebyen, mesye, maten an la, ann al bon boul lo, ann al bon boul yo la. Pa bliye, VIP a la, VIP a la zanmi m. Vin fè koze avè nou nan VIP a, ok? Vin fè koze avè nou nan VIP a zanmi m. Ou menm ki ta vle fè koze. E answit, sa k pi mal la, sa k pi mal la mesye. E, ok, pa gen pwoblèm, ann ale. Ebyen, premye grenn boul la zanmi m, nou pral moute la. E, m ap moute avèk yon grenn boul, mwen menm, e, paske yè maten nèg yo bay 02. Ok, nèg yo bay 02 fè premye lo nan New York. Mwen menm, m p kite yon grenn boul tankou e 04 40. Menm, menm, jamè. 04 40, se premye grenn boul mwen la, mwen moutre la ansanm avè pou maten an la zanmi m. 04 40. Jodi a la se madi, madi 8 avril 2025. 04 40 kòm premye grenn boul la, nou pral depatcha la zanmi m. Dezyèm grenn boul la, nou pral manyen. Ok, e n ap jwe avèk yon grenn boul tankou 36 63. Ay, ay, ay. Ok, e n ap jwe avèk 36 63 kòm dezyèm grenn boul nou. Dezyèm grenn boul nou, zanmi m pral pale avè w la talè, aprè twazyèm grenn boul la m pral pale avè w. Ok, e pa avanse videyo a zanmi m. Ok, pa avanse videyo a la, aprè twazyèm grenn boul sa, m pral montre w yon ti bagay tou piti. Ok, twazyèm grenn boul la n ap frape la, n ap jwe avèk 10 01. Sa a son boul la zanmi m. M pa wè ki boul ki ka anpeche boul sa parèt tèt li la maten an non. 10 01. 10 01 pa ki boul, son boul ki trè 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 pwisan pou maten an la. Ok, vin gade ansanm avè m zanmi m. Ok. Ok, dè ke nou vin la, la nan pati videyo a la zanmi m, men ni. Pandan ke ou klike nan videyo a, videyo a pase konsa la. Ou wè li? Men kote ti pous, men kote, men ti koulè a m di nou, wouj, jòn epi vè. Ebyen gade anba ti pous la, men, ou wè li? Anba ti pous la w ap wè, gade anba ti logo a. Men ti logo a ki gen koulè wouj, jòn epi vè la zanmi m. Men gade anba l egzakteman, epi ou peze ti pous la la konsa. Ok, e men ni. Ou wè la, ou gentan mete like la lontan zanmi m. Sèl sa sèlman wi, anba ti logo sa zanmi m. Men ti logo a, ki gen koulè wouj, jòn epi vè la, gade anba l egzakteman, w ap wè ti pous la, peze dwèt ou sou li. Kote ou wè k make, e wè la li gen 7 like la zanmi m. Kote ou wè l la, epi la konsa nan espas sa la, peze dwèt ou sou li, pandan w ap gad videyo sa maten an la zanmi m. Ok, e mèsi anpil, e Pase w ap ede m jere sa zanmi m. Mèsi anpil anpil. Ok. E kote ou wè m montre w la zanmi m, al mete like la nan videyo sa ke w ap gade a la maten an la zanmi m. Epi ou gentan patnè m zanmi m, sa k pou kenbe m. Ok. N ap pran boul tankou 26 62 zanmi m. Maten an la zanmi m. Nou remoute avèk yon chalè la ankò la wi. Jiska prezan la ponyèt k ap frape la wi. Ponyèt k ap frape la zanmi m. Ok. 26 62 kòm katriyèm grenn boul la. E pou nou fini zanmi m kòm senkyèm grenn boul, ebyen n ap jwe avèk yon grenn boul tankou e 46 64. Ayayay mwen. Men ni. 46 64 kòm dènye grenn boul. Ebyen tande m byen anvan m bay maryaj la. Ou menm ki ta vle jwe 2 grenn boul oubyen 3 grenn boul ansanm avèk Roi Loto nan gwoup VIP a, ebyen m ap ba w nimewo a la tande tande byen nenpòt kote ke ou ye a depi w gen aksè pou w jwe tande nimewo a zanmi m depi w kapab jwe. Ok ekri m mete plis 509 44 49 71 41 ok rale plim ou rale kaye w pran pran nimewo a byen tande byen plis 509 ok mete plis 509 nimewo a se 44 49 71 41 zanmi m nenpòt kote ke w ye a depi w gen aksè pou w jwe ebyen ekri Wawa Loto pa whatsapp zanmi m ok wap ka fè koze avè nou nan gwoup vip a sèlman gwoup vip a li pa fèt gratis non konsa tou li pa fèt chè. Ok li pa fèt gratis li pa fèt chè yon ti kras mwayen sèlman zanmi wap bezwen pou bay epi aprè sa wap fè koze avè nou pandan yon bon ti bout tan zanmi ok vin jwe 2 grenn boul vin jwe 3 grenn boul avèk tout trankilite w ansanm avèk DG paw la ki se Wa Loto ebyen ann kouri fè ti grenn maryaj la ba ou rapid rapid zanmi m ebyen premye grenn maryaj la nou pral manyen la zanmi m ebyen nou genyen 40 ok nou genyen 04 40 nap pran la ok. N ap frape 04 40 ansanm avèk 64 46. Vwala. 04 40 64 46. Sa se premye grenn maryaj e nou pi chouchoute la pou tiraj maten an la. Dezyèm grenn maryaj n ap manyen la. Ok. E n ap frape yon grenn maryaj. Nou genyen 01. Ok. Se 01 la n ap pran. Maten an la gen posiblite pou nou frape la nan maryaj dirèk wi. 01 36. Yè aprè midi mwen di nou pataje videyo a, depi nou gen zanmi nou nenpòt kote ke li a, nan nenpòt peyi ke li a, voye videyo a ba li. Se yon moun kap tande m la zanmi m, ou menm kap ki te gade videyo yè aprè midi mwen te fè a, nan tande m te di sa. Mwen di nou nenpòt kote nou gen zanmi nou, kote li a zanmi m, depi l gen aksè pou l jwe, depi l kapab jwe, voye videyo a ba li, enben di l pou l vin jwe avèk Wawa Loto, enben pou tiraj sware a la, enben. Si w te pataje videyo a yè swa la, li t ap frape nan 91 dirèk premye lo, li t ap frape nan 22 ankò, ebyen, dezyèm lo nan Florida, li t ap kraze w nan 2 lo, ebyen, maten an la, si w pa t ko fè sa, ebyen, e mwen konseye w la zanmi m, ebyen, fè sa la zanmi m, pataje videyo sa ba yo, paske anpil posiblite maten an la pou n kraze yo nan maryaj, ok. Anpil posiblite pou n kraze yo nan maryaj la zanmi m. Ebyen, e mete granmoun sou nou. Pataje video zanmim. Ok, moun nan mèt te nenpòt peyi ke li a, nenpòt peyi ke li a, depi w gen nenpòt peyi a zanmi m, depi l gen aksè, depi l kapab jwe nan Georgia, Florida, New York zanmi m, ebyen pataje videyo sa ba yo, ebyen di yo vin jwe avèk Wawa Loto maten an la ki se madi 8 avril 2025 lan. Ebyen, e bon, m panse ke nou fin wè maryaj yo la zanmi m, ok, e ann ale. Kòm tèt loto la la fanmi, e yè swa prezan nou ka pran nèg yo nan tèt, nan loto 3 chif la. Ebyen, maten la n ap wè, ann ap gad sa n ka fè. Maten la n ap pran tèt loto a pou mwen an 3. Ok. Ok, nou pran tèt loto a an 3. Pa bliye, pa bliye zanmi m, mwen montre w kote ke pou mete like nan videyo a zanmi m. Gade anba videyo a la, w ap wè ti logo ki make Wawa Loto a. Ti logo a fèt tou de won ki gen koulè wouj, jòn epi vè la zanmi m. Wawa Loto a tou ekri ladan. Gade anba ti logo sa, anba ti wonn sa, w ap wè ti pous la, peze dèt ou sou li pou mete like nan videyo a. Sèl sa ki pou rekonekte m ansanm avè nou. M dwe di nou sa. Ok. Kòm boul pè la zanmi m, ebyen n ap frape yon grenn boul pè tankou 88. Apre sa, tande m byen, m ap ban nou nimewo VIP a yon dènye fwa. Ou menm ki ta vle jwe 2 grenn boul oubyen 3 grenn boul ansanm avèk DG paw la ki se Wawa Loto. Ok. Nou gen 88 kòm inik boul pè la nou pral frape maten an la. Se maten an la, mesye, gen posiblite pou nou fè bèl koze la maten an la ankò wi. Anpil posiblite pou nou fè bèl koze. Si w pa pataje videyo sa zanmi m, mwen pa responsab non. Si w pa di zanmi w, fanmi w, nenpòt kote ke w ye a, vin jwe avè Wawa Loto. Si w pa voye videyo sa ba yo maten an la zanmi m, mwen pa responsab non. Di yo vin jwe avè Wawa Loto maten la. Nou wè sa m fè yè swa la zanmi m. Biw biw, m te pale yo depi aprè midi, m te di yo n ap kraze yo. Ebyen nou kraze yo vre yè swa. Ebyen, pataje videyo sa maten an vin fè koze ansanm avè nou. Zanmi m, men tablo a. Ok, e kounye a la pran san w rale kawo tande nimewo a yon dezyèm fwa. Mete plis 509 44 49 71 41. Èske n tande byen? Mete plis 509, nimewo a se 44 49 71 41. Nenpòt kote ke w ye a zanmi m, vin jwe 2 grenn boul la oubyen 3 grenn boul ansanm avèk DG paw la ki se Wawa Loto nan gwoup VIP a. Bye tout moun, n ap kwaze talè konsa pou videyo tiraj sware a. Tchaw!